wave of coronavirus k ap vin manje bòbòt nou. So mwen menm, m pa pral tounen New York pou m ale fè kowonaviris pete fyèl mwen pandansetan m nan New York san fanmi. Se yon kakarèl pete, anvan fanmi m yo debake, m ap gentan mouri sou kabann lopital la. So mezanmi, sa k pase Kade kijan w ye? Alex Bien-Aimé, kòman w ye? M ap salye de twa zanmi m yo anba live lan. So mezanmi, live sa a mwen vin fè l pou fanatik mwen yo Florida. Moun ki an Florid yo. Ayisyen k ap swiv mwen an Florid yo. Tout moun ki anba live lan mezanmi kijan nou ye Alex Bien Aimé kòman ou ye pou gen bèl mizik sa ou pa kanpe pou danse la rèn non m pa kanpe pou danse non sa se youn nan pi bon atis afriken ke m renmen anpil ok Angélique Kordji mwen te rankontre avè li lè m tap travay nan gran lam de magazen nan lakou Nouyòk li fè yon mizik avè yon lòt fi yo rele Yemi Holiday m renmen mizik sa anpil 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 ok mizik sa soti petèt 2 ou 3 mwa moun yo gentan fè 10 million view so I love this song ok I love this song mwen pataje paj yo Black Coffee banm nouvèl ou kòman w ye mwen pataje paj Angelico Angelique Kidjo an sou paj mwen so ou menm ki renmen tande bèl mizik afriken mwen ankouraje w pou ale swiv yo pou al tande ti tèt mizik lan ti mizik lan bèl anpil yo gen yon videyo pitit mwen gade se sa nèt Map swiv Angélique Kordji kèk jou, men lèm tap travay New York ane pase pou Christmas, li te vin nan magazen kote m tap travay nan Saks Fifth Avenue, wi se nan senkyèm avenue m tap travay nan New York, kounye a m pa la ankò m ka di nou ki kote map travay, paske kounye a nou mèt al rele n al fè djòl nou long, m pa la ankò, nou pa ka fè nou pa ka fè m pèdi djòb la, m tap travay yon kote yo rele Saks Fifth Avenue nan lakou New York, wi. Anpil moun toujou ap di yo la rèn epa w leve New York w al travay, poukisa w leve New York w al travay, m kwè se bòs ou ye. Si w te jwenn pozisyon yo te ban mwen nan New York la, w t ap pran tou. Ou t ap pran tou. Paske kote m t ap travay nan magazen m t ap travay nan New York la, se bagay gran zuzu. Oh, gran zuzu. Oh wi, timoun yo. Gran zuzu. Kòm m potko janm montre nou kote m t ap travay, jodi a m ap resi montre nou kat mwen, oke? Lè m gen kliyan lajan yo ki vin wè mwen, lè moun yo fin achte nan men mwen, m ba yo kat mwen. M ap montre nou wè kat travay mwen jodi a. Paske m pa la ankò. Nou mèt rele yo n al fè djò, n al bay manti. M pa travay lòt bò ankò. Jodi a m fè yo konnen m p ap tounen Nouyòk paske m pa gen fanmi Nouyòk. M gentan retounen lakay mwen Jòjya. Lajan yo di y ap peye m kounye a, yo p ap peye m menm kòb la ankò, so m pa ka tounen. So nou mèt rele yo, nou mèt bay kont jouda nou demen si Dye va fèk gade nou. Men m ap resi montre nou rezon ki fè m t ap travay nan Nouyòk. Paske anpil moun di, oh gade, gade masisi mouda chire a, kounye a l al pran djòb Nouyòk l ap travay pou moun. Ban m montre nou ki kote m t ap travay nan Nouyòk. Kounye a m pa la ankò, m ka montre nou pitit. M ka montre nou. Larèn bouzen vre. Ou wè timoun yo? E pa nenpòt ki kote nou t ap travay nan Nouyòk. Kote moun yo vin gade wi. David Servius, brand ambassador, honey, ok? M te gen yon salè nan Nouyòk. M t ap travay nan youn nan pi gwo magazen ki gen nan lakou Nouyòk. Men jodi a, m pa la ankò. Nou mèt al rele, n al fè djòlè, n al bay manti. An fèk gade nou. Bondye fè tou m pa fout la ankò. M pa travay la ankò. Nou mèt al rele. Ou wè? Men kote m t ap travay. So tout moun ki toujou ap mande, oh larèn, e pa m wè w Nouyòk w al travay pou blan. Ki kote w t ap travay? Nan pi gwo magazen ki gen nan Nouyòk la, se la m t ap travay cheri, ok. M kòmanse travay an jiyè, jiyè, out, septanm. An septanm, yo pwomote m, yo ban m brand ambassador pozisyon. M fè 6 mwa travay la ane pase, lè nou vin fèmen 17 mas, m retounen lakay mwen Georgia. Pandan m ap travay lòt bò a ane pase an, nan 6 mwa wi m fè de jiyè a desanm, m vann pou 500 mil dola, ok! 500 mil dola, ok! Mwatye milyon dola, ok! Ane sa a, si kowonaviris pa t vini, travay la pa t fèmen, ane sa a m t ap vann pou 1 milyon dola. Yes! Yes ma'am! Bòs mwen avèk anpil regrè jodi a lè m pale avè l, m di pitit m p ap tounen. Li di pitit m kwè w te bezwen vann pou 1 milyon dola, poukisa w pa vle tounen? M di m p ap tounen, paske nou te konn peye mwen, nou koupe salè mwen, kounye a nou bezwen pou m vin travay di, pou m vin ap vann bagay 5000 dola, 10 000 dola, epi se yon ti kal monnen n ap ban m sou li. So m di m p ap tounen ankò. So tout ipokrit yo, tout anba chal yo, nou mèt al rele. M pa gen diskawont ankò, piga okenn moun vin rele m. E sak fè m pat janm wi se verite Bonsoir Black Coffee te m salye de 3 moun anba live lan wi so anpil nan nou menm ki te toujou ap di oh la reine tounen New York masisi a ap travay yes chere m konn moun e demen menm si w wè m pa tounen New York kounye a la si m bezwen tounen New York nan de 3 mwa ankò m ap tounen paske tout gwo manager yo se makrèl mwen yo ye yes tout gwo manager k ap travay nan gwo magazen tout ekip masisi nou wè k ap defile nan senkyèm avni yo tout se makrèl mwen. Se avèk anpil regrè ke m pap kapab retounen nan ap travay pou konpayi sa ankò, men Yo di m konsa ke pozisyon m nan, yo pa gen pozisyon sa ankò, pozisyon ke m t ap travay ladann nan, brand ambassador, ou konprann, m te nan yon salè, yo ban m yon salè chak mwa, epi m te konn fè 10 pousan komisyon. Yes, nou t ap fè kòb nan New York. Men kounye a la, kòm ekonomi an kraze, boujwa yo p ap depanse kòb, lè m vin chita m ap reflechi, Gérard André, that's my job, honey. Lè m vin chita m reflechi, m fè tout wikenn nan m ap reflechi. Paske pitit timoun yo m gentan ranje machin mwen, kostim mwen gentan lave nan dry cleaner, tout afè m pare pou m te tounen travay demen si Dye ve. Men jodi a lè m vin chita m al dòmi yè swa, m leve yon tèt fè mal maten an, m di pitit kounye a m pral tounen New York pou m al nan redi, nan montre tren, m al ekspoze tèt mwen avèk kowonaviris. Lè yon moun pete estène kounye a la pou m pete kouri, pou m pa konn kilè menm m ap tonbe vip pip anba kowonaviris. M di pitit, li pi bon m ap ret chita anndan vye bout kay mwen an. Yo deja koupe kòb la, kounye a pou m desann New York pou m al peye yon ti kote pou m dòmi. Moun sa ki fèk ap ekri m nan, mwen pa pran apèl apre 5 è PM, oke? Bann enpav. Gade kilè l ye, pou yon moun ap voye ou gen discount epi ou pa di m sa. Vicky bon bagay! E sa k fè m pa janm di moun kote m rete, pitit, kote m ap travay. Paske depi Ayisyen konnen w ap travay nan gwo magazen, pitit, yo bezwen discount, enhen, yo bezwen discount. Mwen menm, pitit, anvan m gentan fin di moun yo m p ap tounen, m achte tout sa m gen bezwen, pitit. O wi, tout bon pafen mwen, tout bon soulye Gucci mwen, Prada, Louis Vuitton, m gentan achte tout avèk discount lan. O wi, pitit, o m achte tout sa m gen bezwen. Wi. Tout makrèl sa yo konn koupe w. Linda Castor, je suis désolée pour vous madame, je suis une, m se yon mesye marye, ok? M wè w vin anba live mwen w ap mande m si tout makrèl sa yo konn koupe m salisan, m pa gen yon bòbòt pou piyay, ok? Se pa koko 3 pou 15 nou gen la n ap vann nan kafe. M p ap menm li kòmantè ankò non paske nou soti la pou nou vin fè m pale an devègondèz, ok? Ane pase tout tan m te konn ap travay la, men ou menm k ap gade m nan tou, anpil moun ap di konsa cheri, poukisa w pa retounen New York, poukisa w pa retounen al travay, travay se libète. Vicky bon bagay, I love you too honey, cheri, m dezole, kounye a m pa la ankò m ka montre ayisyen kat travay mwen, oh wi pitit, lè w wè gwo boujwa yo fin achte nan men m pou yon 10 000 dola, yon 20 000 dola m ba yo kat, m di rele m men kat mwen, nimewo telefòn mwen, non m gen kat la la jiskaprezan, pa nenpòt ki. Fòk ou konn moun. Yes! Nan lavi a fò w konn moun. Fò w konn moun lou. Outside of this madness, honey. Ok? N ap fè kaka, but honey, outside, on the outside world, anpil nan nou menm nou pa konn moun. Fòk ou konn moun, fòk ou gen kontak. Wè pandansetan la, m gon lòt zanmi m k ap travay nan magazen Gucci. M di ti gason an m p ap tounen New York, li gentan di m kon m ap tounen pou m rele l, pou m rele m l ap pran m. Men m pa vle al travay pou moun ankò. M fè 9 mwa, m kòmanse an jiyè, m fè 9 mwa ap travay nan Saks Fifth Avenue. Men kounye a la pitit, m ap ret chita lakay mwen pou m jere Tchòkòl Koko. Se Tchòkòl Koko ki magazen mwen, se Tchòkòl Koko ki konpayi mwen, se Tchòkòl Koko ki ban m lajan, so m ap kontinye jere Tchòkòl Koko. M pa ka ap retounen ap al travay pou yon blan, epi lè m ap reflechi, de jiyè a desanm, m vann pou 500 000 dola nan konpayi blan an. Ou konn konbyen kòb yo ban m ladan l? 7 pousan! 7 pousan! Lè desanm fin pase, lè m leve koken, mwen di m p ap rete, yo di kounye a la y ap vin ban m 10 pousan sou chak bagay m vann. E sa k fè m te Nouyòk jiskaprezan, fredi pran m epi m chita anndan vye bout kay mwen pitit m gen èkondisyone k ap pete kann kès mwen avè bon jan van, bon jan van frèt. Kounye a m di mesye pou m al tounen Nouyòk nan chalè a. E m konnen gen yon chalè Nouyòk tonnè kraze mwen. Chalè sa se fyèl moun l ap pete. Paske yè pa bò isit lan, e pa live la ap desann. Sa k gen la a? Sa k gen la a? N ap repòte live la bann je chèch. mychocolcoco.com Timoun yo m toujou gen free shipping nan wi. M pa t ko retire l. M toujou kite l la pitit. Kounye a m di m la, m p ap fè wonn pòt, m ap kite free shipping nan honey. So tout moun m te di free shipping nan t ap fini yèswa, free shipping nan la jiskaprezan. Nenpòt bagay w achte sou magazen La Reine d'Haïti kounye a la, w ap ka jwenn free shipping. Nenpòt bagay w al achte, w ap jwenn free shipping. Ou pran 12 savon, m ap voye l pou ou gratis. Ou pran 12 pat, m ap voye l pou ou gratis. Ou pran yon kès savon, m ap voye l pou ou gratis. Ou menm k ap viv Gwadloup, pwodui La Reine d'Haïti yo disponib nan Gwadloup. Gon mouch anndan kay la, m tande yon bagay se vou, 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 vou. Je crois en Dieu le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ son Fils unique, qui, oh, lè w wè bagay yo vini, fò w kòmanse lapriyè pou yo. Fò w flanke yo sòm. Oh wi! Pase m wè yon mouch la w ap fè vou, vou anndan kay la. Dat pòt mwen fèmen, m pa konn kot mouch sa a soti. M pa konn kot mouch sa a soti. Wi, se avèk anpil regrè pou m pa tounen. M pa kache pale nou timoun yo. Wè jodi a lè m fin di bòs mwen ke m pa kwè m ap tounen, m p ap ka tounen, paske bagay yo p ap bon pou mwen Nouyòk, m santi m tris anpil. Paske m te gentan fin abitye avèk tout gwo zotobre yo nan magazen moun yo, wi. Gon seri de ti chinwaz m konnen k ap vann pou 1 milyon dola pa ane. Lè m ap gade bouzen sa yo k ap mache vin, m di, hey, ane pase, lòt ane se mwen k ap vin nan, paske lè w vann pou 1 milyon dola, yo ba w yon bonis. Wi! Oh, pitit, m te byen renmen vye bout djòb la. Epi lè w wè moun yo vini, moun ki gen lajan yo ap antre nan magazen, moun y ap vin mete yo ovanm panm, y ap vin parèt gran zuzu, m te renmen sa anpil. Oh wi! Lè w kanpe yon seri de bò kote yon moun, pitit, ou konnen moun yo gen kòb, moun yo santi bon, yo fre, yo pa gade w sou aparans. Lè w wè moun yo vin achte yon valiz Chanel ki vann 5000 dola, yo ba w kat, yo di men 5000 dola. Epi m konnen lè m fin vann valiz Chanel la pou 5000 dola, m fè 7% komisyon. M konnen pou jounen an kòb la fin fèt, m al chita deyò a, m al bwè ti tafya mwen avè blan yo. M al fimen ti sigarèt mwen, gon bagay yo rele klof, blan meriken yo m konn wè ap fimen, m ap fimen ti klof. Epi m di kòb la fin fèt wi, epi gen de twa vye granmoun k ap di mwen m poko vann anyen depi maten, m di mwen kòb mwen an fin fèt. Epi sa k fè m te vrèman renmen travay sa, m gen pou m vin pratike tout lang mwen pale. M ap pale fransè, m ap pale panyòl, m ap pale lespanyòl, menm chin, menm, e pa, m ta pral di chinwaz, no. Menm chinwaz m ta pral di no. The language is not chinwa. Ok? It's not chinwa. Ok? Anpil nan nou menm m konnen nou pa konnen, but al gade. So, m ap anpil regrè, tout moun New York mwen yo, tout kliyan New York mwen yo, tout moun ki te konn ap rele m pou nou te rankontre avè m, pou nou ta achte nan men m an gwo lè m New York, mwen avèk anpil regrè, mwen p ap retounen New York ankò. Mwen vin di nou sa. Mwen gen mini set lan ki disponib sur mychocolatecoco.com pou sèlman 55 dola. Mwen gen yon moun ki fèk voye yon mesaj WhatsApp ki mande mwen konbyen kòb mini set lan. Mini set lan disponib sur mychocolatecoco.com pou sèlman 55 dola. Al monte sur mychocolatecoco.com, lè w achte mini set lan, mwen voye l pou ou gratis. Ou menm k ap viv Kanada avè Lafrans, lè w plase yon order sou website mwen, ou pran regular shipping, l ap pran w 3 ou 4 semèn. Ok, m ap repete sa ankò. Paske gen anpil moun, gen yon madanm Kanada k rele m jodi a ki kite yon mesaj trè, trè devègondèz sou telefòn mwen. M ap di nou sa ankò, nou menm k ap viv Kanada, lè w pran regular shipping pou 29 dola, l ap pran w 3 ou 4 semèn. Moun ki pran express shipping yo, l ap rive nan 7 to 10 business days. So, ou menm ki pran regular shipping pou 24 dola oubyen 29 dola, l ap pran ou 3 ou 4 semèn. So, pasyans. Wi, so se avèk anpil regrè, gen bèl ayisyen gran zuzu ki travay nan magazen an, m konn anpil moun, gen gwo pitit politisyen ayisyen ki ap travay nan magazen an, m ap sonje nou tout anpil, m gen pou m retounen New York vrèman nan fen mwa oubyen lòt mwa pou m al fè yon vizite, m ap pase nan magazen pou m al wè moun yo, paske nou pa t gentan di goodbye, m te gen plan pou m te rete, m t ap rete, m t ap fè tout ane a New York. Paske lè m te wè jan komès la t ap mache nan magazen kote m ap travay la, ane sa a, yo te gentan projected m t ap vann pou 1 milyon dola. Men domaj timoun yo, kowonaviris vin rantre, ekonomi kraze, moun ki gen kòb p ap depanse, m pa konn pou nou menm, men mwen menm m fè nouvèl, m toujou ap li nan Forbes Magazine, m toujou ap li financial data pou m ka konn ki kote lajan yo ap soti, ki moun k ap depanse, ki moun ki gen kòb. Men Forbes Magazine fè konnen ke moun rich yo p ap depanse kòb, se ti malerèz yo avè middle class yo k ap depanse. Men moun ki gen lajan yo, yo p ap depanse kòb. Se moun ki bezwen fè moun wè yo, se moun sa yo k ap depanse kòb. So lè m ap vin li tout nouvèl sa yo de financial money, like money, money, ou konprann, fò pa sèlman m ap gade sa k ap pase nan Wall Street, m ap gade konpayi tankou Hertz, gon konpayi yo rele Hertz Rental Car. Nan Hertz, m pèdi anpil kòb. M pèdi anpil kòb, paske m te gen anpil stock, m te gen anpil kòb mwen m te envesti nan konpayi sa yo rele Hertz. Hertz, wi, konpayi ki lè w al lwe machin nan men Hertz. M te gen anpil kòb ki te envesti nan Hertz. M pèdi anpil kòb paske Hertz pral file for bankruptcy. E pa Hertz sèlman, paske gen anpil lòt gwo magazen ki pral fèmen. Lè m vin ap gade valè lajan m ap pèdi nan Hertz, m di son, it's only a matter of time. Ban m montre nou timoun, paske m pa vle di, m pa vle pou nou di m ap fè pale anpil. Mwen m pa pale san prèv, ban m montre nou, fò nou agrenn je nou. Wi, let me show you, honey. Paske mwen e konsa m pale, m ap ba nou, m ap ba nou, m ap ba nou, wè, gade valè lajan m pèdi nan Hertz. Sa se semèn sa a sèlman, wi, timoun yo. Semèn sa a sèlman, tann mwen, ban mwen, loss, vwala. Semèn sa a sèlman, wi, timoun yo, m pèdi 268 dola. Ok? 268 dola mwen pèdi nan Hertz, nan envestisman, lajan mwen gen sere pou reta eta mwen pou lè mouda m pa ka kenbe dyare a ankò. So mwen trè dezole lè m vin ap gade kijan bagay yo ap pase toupatou, kòman anpil moun ap pèdi kòb yo, kòman anpil konpayi ap fèmen, m di m pa pral fè okenn travo fòse nan lakou Nouyòk, m ap ret chita lakay mwen, m ap regle afè mwen. Grégoire, cheri, dezole, cheri, mwen pa t yon sales associate, sweetie. Mwen te yon brand ambassador, honey. Mwen te yon brand ambassador, ok? Gen yon diferans. Gen yon diferans. Mezanmi, savon papay la, nou retounen avè l ankò. Ou menm ki poko achte ti tèt savon papay la, depeche w al pran ni. Nou genyen ni sou PI sur mychocolatecoco.com. Moun k ap di li jwenn order lan, mèsi anpil. Pataje live la pou mwen. Lwil maskriti a disponib sur mychocolatecoco.com. Nou gen tout kalite de choses à vendre. Ou menm ki fèk ap branche, ale pase monte sur mychocolatecoco.com. W ap jwenn tout sa nou gen pou vann e nou gen spesyal free shipping pou tout malerèz mouda chire k ap swiv nou, ki bezwen achte ti machandiz nou yo. But let's finish this conversation. So wi, anpil nan nou menm, lè nou te tande m te tounen, oh, la reine d'Haïti ap travay nan New York, la reine d'Haïti ap travay pou blan. Wi, timoun yo. Si w te gen yon zanmi w ki mete m nan pozisyon m te ye an, paske se yon zanmi m ki fè m jwenn djòb la, yon masisi m byen avè l depi sou prezidan bann machwè. Si w wè m gen kay nan lakou Georgia kounye a, se li menm ki lakoz sa, paske se li menm ki te ban m fè ladesant lakay li. Se sa k fè m te vin enterese vin abite Georgia, ki fè m ta ka vin achte kay Georgia. So, lè manmzèl vin jwenn gwo pozisyon selling director pou konpayi sa a nan Senkyèm Avni New York, manmzèl di masisi vin jwenn mwen, paske w toujou grate do m, kounye a m jwenn yon bon djòb nan New York, m ap grate do l, li mete m nan pozisyon an. Kounye a lè l vin, li vin tande bòs li, bon zanmi m, ki lè m vin di fi a m p ap tounen, m rele m di fi a m pa ka tounen New York. Nou te konn ap peye m anpil kòb, men kounye a nou di m ekonomi kraze, nou pa ka peye m, m pa ka retounen. Kòb n ap ban m nan p ap itil mwen yon mèd. Wi cheri, m konnen Hertz file for bankruptcy madanm. So imajine w valè lajan m pral pèdi. Bagay sa ban m tèt fè mal. M di w yè swa m pa dòmi. M pa dòmi. Pito m te pran kòb la m te voye l ba yon vye malerèz ann Ayiti, li ta fè yon bagay avè l. E verite, fò m te gen prèske plis ke 1000 share. M te, mwen menm, m te prèske genyen 1000 share nan Hertz konpayi. E vre, m te gen anpil kòb envesti nan konpayi sa. Tout reta eta mwen se la lajan an te ye. Kounye a m pèdi kòb la. E pa gwo defisi m fè la non timoun yo. M di w m fè nwit lan m pa dòmi yè swa timoun yo. Maten an m leve yon sèl tèt fè mal. Kon m leve se ti lay m al bouyi pou m bwè. Paske m santi m vle dekonpoze, m santi m dekontraryete. E pa dat m ap sere ti kòb mwen pou yon jou, jou a rive, pou m al fout ouvè yon apatman nan peyi m, pou m lwe li a de twa peyizan m ka fè ti kòb lè vye granmoun nan pran m, lè kaka pa ka kenbe m ankò pou m al Ayiti m al pran de twa bòn pou okipe m. Kounye a m ap pèdi kòb la. Bagay sa ban m tèt fè mal. Hold on, bitches. It's hot up in here. I gotta put on the motherfucking air conditioner, honey. I'm evil. Wi timoun yo. So mezanmi, so tout moun New York mwen yo, mwen trè dezole pou nou. Mwen pap tounen New York. Ou menm ki bezwen achte pwodwi m yo nan New York, an gwo, ou kapab ale pase monte sur mychocolatecoco.com, w ap jwenn tout sa w gen bezwen. W ap jwenn tout sa w gen bezwen. Tout moun ki ap text mwen after 5 p.m., I don't answer calls after 5 p.m., honey. I don't answer calls. Gade kilè l ye pou moun ap rele m, pou moun ap text mwen. M pa yon enpav. 10h30 di swa l ye. Pa rele m nan telefòn. You can call me during my business hours, which is Monday to Friday, 11 a.m. to 5 p.m. So, pa rele mwen apre 5 è p.m. M trè serye a bagay sa kounye a la. M fistre, m fache, m egri, paske pitit, lè w ap pèdi lajan, lajan p ap antre. Se bagay ki ka fè w pèdi konesans ou, wi. Wi! Kounye a m ap gade yon konpayi tankou gwo konpayi sa yo, kounye a pou y ap di m konpayi an pral fèmen, yo pa gen kòb, kounye a tout moun ki te envesti lajan yo nan konpayi sa yo, tout moun sa yo pèdi kòb yo. E pa mwen sèlman, mwen yon ti mouda chire m ye. Imajine yon moun ki pèdi milyon, milyon, milyon. Se yon ti mouda chire mwen menm, yon ti monnen m ap pèdi devan gwo zotobre ki pèdi lajan. Men pitit, yon ti malerèz ayisyen tankou m, menm si m pèdi 20 dola, sa fè m mal. E sa k fè m pa jwe bòlèt, m pa jwe loto, m pa jwe bagay sa yo. Paske lè w wè m pran 20 dola m pèdi l, m gaspiye l, nan kè m m toujou di pito m te voye l ba yon malerèz ann Ayiti. M toujou di sa, m di pito w te voye l fè yon malerèz kado ann Ayiti. Malerèz lan ta ba pitit li manje, li ta achte de twa gwo gonm a pitimi, ou konprann, li ta ede timoun li yo achte yon ti malis o peyi dè lèt, dè choz. Ou konprann, se konsa m toujou panse. So, mezanmi, moun New York mwen yo, avèk anpil regrè, mwen vin fè nou konnen ke mwen p ap tounen New York, li ofisyal. Jodi a mwen pale avèk travay mwen, m fè yo konnen ke m p ap tounen New York. Non sèlman yo koupe lajan m, yo te konn peye m yon bon kòb, kounye a yo vin di m konsa ke fò m pran yon gwo lòs, y ap ban m 50 pousan nan lajan yo te konn peye m nan. E mwen menm, pandansetan, fòk mwen abiye, fò m mete kostim chak jou, fò m mete bèl soulye Gucci, Prada, Louis Vuitton, paske yo pa vle w mete bagay pèpè, fò w toujou fre. So m oblije fè moun yo konnen jodi a m p ap ka tounen, paske nou pa gen ase kòb pou nou peye mwen. Paske m pa ka vin ap travay nan yon magazen, nou konnen m konn vann, nan 6 mwa ane pase m vann prèske 500 000 dola, kounye a nou vin fè m konnen ke nou pa gen kòb pou nou peye m tout lajan nou te konn peye m nan. M p ap tounen, non, non, m p ap fout tounen! So moun Nouyòk mwen yo, dezole. Ou menm ki anba live lan la k ap joure mwen, ou menm ki anba live lan tou k ap mande m discount, dezole, nou pa bay discount. Non. Wi. Epi ti zanmi m yo, mwen te vin fè ti mesaj sa pase. So tout Ayisyen k ap swiv mwen yo, m konnen anpil moun expect me, anpil zanmi m ayisyen tou ki travay nan magazen an, t ap tann mwen pou m retounen travay demen si Dye ve a 9 è edmi di maten. Well, guess what, bitches, m lakay mwen toujou. M djòdja, m pa fè wonn pòt. Pase kowonaviris poko fin ale. Kounya m ta leve mounda m al tounen Nouyòk pou ti moso monnen, epi talè konsa kowonaviris pran m nan monte tren, epi bri kouri nouvèl gaye la Dayiti tonbe vip pip. Epi m fè rèv yè swa, m wè madan chen k ap vin monte la k ap di, oh m jwenn jistis mwen, m jwenn, eh mwen menm, m p ap fè wonn pòt, m p ap tounen nan Nouyòk, mwen p ap tounen nan Nouyòk, m p ap tounen timoun yo, m ap ret chita la. But guys, kijan nou ye? M ap tou pwofite di felisitasyon avè Rutshelle, se ou l ye pitit, se ou k atis lan, paske m wè w fè 1 milyon view in less than 24 hours. Men on sèl bagay m ap di de performance Rutshelle lan, m p ap kritike l avè bagay yo te pran blackout lan, sa that happen nan peyi nou tout tan, se tout tan yo pran blackout. Men Rutshelle pitit, m wè w te fè Tina Turner yè swa, ou touye Tina Turner, ou antere Tina Turner. Ou pa ka fè Tina Turner epi w kanpe tankou yon granmoun zodi, ou pa ban m gouyad, ou pa sekwe pye w, ou pa fè rolling. M ap gade medam yo k ap roll, m di ey, e pa nou soti la pou nou touye Tina Turner? M di oh, moun yo ap refè Tina Turner, yo ta men at least keep up with the standards. Ou pa ka ap fè Tina Turner pou w ap vin ban m gran jan de kò rèd sa yo. Pou jiskaprezan Tina Turner se yon granmoun ki nan 70 an, 75 an, lè w wè madanm sa ap performing, honey. Lè w wè madanm sa ap performe, menm si l se yon fin vye granmoun, li konn gouye, l konn bò danse. So w pa ka ap vin refè mizik Tina Turner an pou vin performe avè l, pou vin ban m sa w ban m la. M p ap pran nan men w. M konn anpil fanatik ou yo pral vin joure m, but I don't give a fuck. I didn't like it. I don't see it. You were, ou te kanpe tankou yon granmoun zodi. Tann mwen timoun yo. Epi malfektè, malfektè Ti Kaka te voye rele m maten an pou te konnen si m t ap tounen Nouyòk lan. Malfektè Ti Kaka te voye rele m maten an. Malfektè Ti Kaka te voye rele m maten an pou te konnen si m t ap tounen Nouyòk. Se pa bagay ki konsène w kit m te tounen Nouyòk, kit m pa t ap tounen Nouyòk. Men m sou men m, enhen. Ou pa wè sa m te voye ba madanm nan te voye tèks mwen maten an? You never let a snake bite you twice. Ou mòde m on premye fwa, shame on you. Ou mòde m on dezyèm fwa, shame on you. Twazyèm fwa ou mòde m nan, shame on me. Shame on me. So, Ti Ka malfektè w te voye rele m maten an, m p ap tounen Nouyòk cheri, ou p ap ka vin poudre m, lougawou bring, malfektè. Gèt manman w, salòp. Kowonaviris poko pete fyèl ou deja? Yes, honey. But anyways, guys, m p ap li kòmantè, paske m konnen anpil nan nou menm, gen nan nou menm se joure n ap joure m anba live la. M konnen se joure n ap joure m anba live la. Nou mèt al rele travay moun yo wi, nou mèt rele yo, m pa la ankò. Nou mèt rele yo. Yo gentan voye papye pou mwen, pou m rezig, pou m, kijan yo rele yo? Resignation? M pa konn jan yo di bagay sa an kreyòl. M gentan siyen lèt la, m voye l ale, m pa travay lòt bò ankò. So nou mèt al rele moun yo. M gen de twa vye grenn, vye kat ki rete. M di ban m tou pase montre Ayisyen yo. Paske yo tout t ap mache di yo La Reine d'Haïti ap travay. Wi, m t ap travay nan New York. Nan pi gwo magazen ki gen nan New York City, se la m t ap travay. So imagine the type of knowledge. Imagine the type of connect m jwenn pandan m t ap travay bò kote gwo zuzu sa yo. Lè gwo moun tankou 50 Cent, lè gwo moun tankou Mariah Carey ap antre, lè gwo moun tankou Tiffany ap antre, La Reine d'Haïti wè yo an premye, La Reine d'Haïti al shopping pou yo, epi al tann mwen anlè a, epi m pote tout machandiz yo ba yo, epi private machin yo vin pran yo, epi al fè wout yo. Kote lè gran zuzu? Yo menm ban m opsyon pou yo voye m nan lòt, pou yo voye m al travay nan lòt, yon lòt kote bò isit la. M di non, kounye a m poko pare. Fokis mwen se Chocolate Coco li ye kounye a la. M ap travay trè trè di. Lè yon moun plase yon order sou Chocolate Coco k ap viv Ozetazini kounye a la, m bezwen pou bagay la rive lakay ou nan 3 a 5 jou. Afè kite kliyan order ap fè forever, not at all. Moun Kanada yo, m ap repete sa ankò, moun Lafrans yo. Lè ou plase yon order sou my website, si w pran regular shipping, ki prale regular mail, L ap pran 3 ou 4 semèn. Men ou menm ki pran express shipping, 7 a 5 jou, ou peye 50 konbyen dola, l ap rive rapido presto. But if you chose regular shipping, the shipping is gonna be delayed. Don't send me rude messages, okay? Because I don't appreciate that. Lè w rele telefòn mwen, tanpri souple, jan w parèt la, se konsa m reponn ou. Ou parèt an moun de byen, ou parèt an moun swa, m ap pran w an moun swa. Men w parèt an vakabòn, m ap parèt tankou an vakabòn tou. So, mezanmi, mwen apresye tout moun, mwen renmen tout kalite de moun, mwen renmen tout tip de moun, men lè w ap rele telefòn mwen gon jan pou ye. Pa rele mwen avèk 5 è di maten, m pa care si w ap viv Lafrans. Moun Lafrans yo, tcheke lè a anvan nou rele moun Otazini. Paske gen anpil nan nou menm moun Otazini n ap dòmi. Ou pa ka ap rele moun, maten an gon madanm, m gon miss call a 5 è 20 AM. Anvan ou rele moun Otazini, moun Lafrans yo, tcheke lè nou. Paske nou nan lè diferan. Si m te pran telefòn sa, ou pa janm konnen sa k te ka soti nan machwè m. So, tanpri souple, tanpri souple, rele mwen during my business hours. I really appreciate all of you guys for the support. Mwen apresye nou tout pou love nou kontinye ba la Reine d'Haïti. Mwen apresye nou tout ki kontinye pataje live mwen. Mwen apresye nou tout ki kontinye achte pwodui m yo. Wi. Oh wi timoun yo, m pa demisyon, m pa konnen jan yo di bagay la ankò, wi m di m pap tounen, m pap tounen, wi m pa konnen demisyone jan yo rele yo a, m pap tounen, men sa avèk anpil regrèt, m ap sonje New York, m te fin abitye avè anpil moun, m konn anpil gwo zotobre, m konn, m gen anpil gwo kontak gwo zotobre nan New York City, wi, sa m ka di l vre, men sa avèk anpil regrèt. Ou konprann? Zanmi m ki rele Actavion nan ki te ban m djòb la, wi, e pa lòt moun ki te fè m jwenn djòb nan New York. On ti masisi m byen avè l depi sou prezidan Lanpi. Ok? On ti masisi ki graduate nan Morehouse College, ki t al nan youn nan pi gwo lekòl ki genyen la nan Atlanta, Georgia. Ok? M pa pran pa avè grapyay. Ok? Pa gen lòt moun ki te fè m jwenn okenn djòb Atlanta, nan New York. On masisi m konnen depi sou prezidan bann machwè ki soti la nan Macon, Georgia. Se li menm ki te fè m jwenn djòb la nan New York. Se sa k fè m te rete New York pou tout tan sa m te fè New York lan. Men kounye a la pitit, m pa pral retounen nan New York pou m al viv nan yon ti kote kwense. M gen twòp plas bò isit la, so I can't go nowhere. Anmwe la reine, wi cheri. Ban m li de twa ti kòm. Wi, fò m di nou sa, shame on me, mwen t al pase order sa a. Ok, tout moun k ap fè reklam yo, blòk. Tout moun k ap fè reklam yo, blòk. But anyways guys, mwen trè dezole. Moun New York yo, m p ap retounen. Mwen apresye tout moun ki anba live lan. Mwen di nou mil mèsi. Ki moun sa ankò? Working Buckhead. Non, m pa bezwen, m p ap travay nan Atlanta. M konn twòp masisi Atlanta. So, m p ap kapab. Paske depi masisi yo vini, yo pral mande m discount, yo pral soti pou yo fè m pèdi vye bout djòb mwen. M pa ladann. M pa bay moun okenn discount. Gen anpil moun ki toujou ap di, yo lakay nou ka achte sesi pou mwen la. Non, cheri doudou. Non. Lè w wè m achte bagay mwen yo a 40 pousan, 50 pousan rabè e pou mwen yo ye. M pa achte anyen pou moun. M ap sonje ti travay la anpil. Yo konn ban m bèl linèt. Tout bèl linèt ou wè m ap mete yo ban mwen yo gratis. Paske tèlman m vann. Gen yon seri de boutèy pafen m gen la pitit ki vann 700, 800 dola. M pa achte yo. Lè w wè yo gen bèl pwomosyon, yo di, David, ou vann 3, n ap ba w youn gratis. So, pifò bagay, pifò bèl designer pieces label m gen yo, m pa achte yo. Yo ban mwen yo gratis paske m vann. M se yon brand ambassador. Fò m toujou fre. Fò m toujou gen bèl bagay sou mwen. Fò m toujou gen bèl sandal nan pye m, bèl soulye, bèl linèt. Pou lè yon moun mande m ki kote yo ka jwenn li, pou m tou ba moun nan kat mwen, m di men tèl kote m ap travay, rele m, m ap fè w jwenn youn rapido presto. M jis pa t janm pwomote kote m t ap travay nan kominote ayisyen an, paske m konn kiyès nou ye, m konn se manje ranje nou ye, m konn se ekip pwazon rat nou ye. E sa k fè m pa t janm di pyès moun ki kote m t ap travay. Gen yon sèl ayisyèn ki te vin achte yon soulye nan men mwen. Fi a mete soulye a, l fè foto avè l, li voye l foto ban mwen. Nan yon semèn apre, m pa nan travay la, l vini l pote bagay la tounen. Se sa k fè m pa t janm di nou men ki kote m ap travay. Anpil nan nou menm t ap vin anba vre, nou t ap vin pran pòz gran fanm nou. Nou t ap vin achte vye soulye moun yo nan men m pou de 3 mil dola, epi n ap veye kon lè m pa la, nou pote l tounen epi mwen m tou pèdi kòb la. So imajine w fin vann yon moun yon soulye 1000 dola, ou fè 100 dola sou soulye a, epi nan semèn pwochèn moun nan pote l tounen. M pa bezwen pran pa avè foli gran fanm sa yo. An an! Nan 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 nan! M pa gran fanm, m se yon malerèz k ap travay, m vin fè lajan, m vin brase lavi. Girl, you doing the Kiki clubs? W ap rete wi pitit, w ap rete. Avè bagay Kiki Club ou a pitit. Ou pa al gade drag queen yo k ap pèfòme nan Atlanta. M wè star of the century la. Tout masisi Atlanta yo abiye tankou fanm, men longè grenn yo, yo mete wòb sou yo avè cheve nan tèt yo, y ap pèfòme. M sot ap gade medam yo la k ap fè anpil makak. Yo gen menm 20 moun k ap pèfòme, e pandansetan yo pa menm ko ka fè 300 moun. M di, ah, m al fout monte live pou m montre masisi Georgia yo sa k rele live. M share live la, yo tout ap gade l. Bonswa makomè, kijan w ye? Bonswa. Bonswa madam. Wi, m oblije di medam yo, se paske m konnen gen anpil nan yo menm ki anba live la. But New York cheri, mwen trè dezole, m p ap retounen. iPhone storage full. Mwen p ap retounen New York, pitit, m ap ret chita la pou m jere ti tèt komès mwen. M p ap tounen New York, timoun yo, so mezanmi, ou menm ki poko ale monte sur magazen mwen, m gen tout kalite de choses à vendre. M gen 12 savon pou 35 dola. Mwen kapab melanje savon yo pou ou. Mwen gen savon avwàn, mwen gen lemon malt, mwen gen savon sitwon, e mwen gen savon lalwa. Mwen gen bon jan de pat dantifris. Ou menm ki poko pase sou magazen mwen, free shipping. Oh, Dorothy, ou jwenn order a, mèsi Dorothy. Girl, yes, honey, Hertz file for bankruptcy, honey. So, tout ti lajan m te depanse, m pral pèdi yo nèt. Hey, genlè semèn sa, pitit, m pral bwè 3 boutèy tafya. Semèn sa, genlè m pral pran 3 boutèy tafya. Jeff, manman penbèch, e pa yo di m w ap vin Atlanta? E pa yo di m w ap vin Atlanta, Jeff? M te pale avè Raki, wi, maten an. Raki di m konsa ke w ap vin Atlanta nan semèn nan. So, mwen menm m ap tann nou, wi, pitit. M ap tann nou pou nou fè lòbèy. Men depi w konnen w ap vin Atlanta, pitit, w ap vin pral mache kay tout masisi, ou p ap vin lakay mwen. Ou tande mwen, Jeff? M wè w anba live la, wi, avè w m ap pale. Pase kowonaviris nan lari. Si w konnen w ap vin Atlanta, se frite w ap vin frite, mache kay masisi tout lasent jounen, ou p ap ka vin bò isit lan. M pale Raki e m tou di w sa pandan m wè w anba live lan. Enhen. M konnen w wè m wi Jeff manman penbèch. Bonswa ti zanmi m yo kijan nou ye bonswa tout moun k ap gade m yo. Pa bliye non m se la reine d'Haïti. Ou menm ki poko achte pwodwi m yo mwen ankouraje w pou al pase sur mychocolecoco.com. Mwen gen 12 savon mix and match pou sèlman 35 dola. Mwen gen chocolate coco citron lotion pour le corps pou medam ki pa vle chanje koulè yo. Achte youn m ap ba w youn gratis. Mwen gen yon grimèl 7 papay ki disponib pou 99 dola. W ap jwenn 9 pwodwi ladann. Mezanmi ti zanmi m yo bonsoir. Sa moun yo gen yap griyen dan yo la pitit. Sa nou gen la nap griyen dan nou konsa a. Savon papay la madam map baw 4 pou 35 dollars ok. Savon papay la is back in stock. So ou menm ki poko pran ti tèt savon papay lan depechez-vous depeshe toi. Lèl fini likidasyon pa dire pa di sim te konnen toujou dèyè la rèn manman bouzen. Oh mezanmi gadon koze. Wi, depi se frite lap vin frite Georgia pitit, ou pap ka vin bò isit mwen paske m pa vle moun antre lakay mwen, kowonaviris ap fè ravaj Atlanta, so m pa vle okenn moun vin pase pa bò isit lan, epi se frite wap vin frite. Tout moun kap vin fè reklam anba live lan, al kontakte pè Jojo, al kontakte Toricho, al kontakte Gwo Siwo, al kontakte Tati Mendel, men Marisena di kounya tou lap fè reklam. Al kontakte Marisena, al kontakte moun sa yo pou fè reklam. Ou menm kap mandem kijan pou order, al pase sur mychocolecoco dot com wi, ou menm ki anba live lan wap relem manman penbèch, m pat pran papaw nan men manmanw, respektem manman penbèch wi, send me the link please, on moun anba live lan ekri mychocolecoco dot com pou mwen paske gon fi ki dil bezwen order. Nan menm pen an manje, nan menm diven nou bwè. Se avèk anpil regrè, mwen vin fè nou tout konnen ke la Reine d'Haïti pap retounen New York. So mezanmi, tout moun New York mwen yo, tout ti zanmi m yo, m ap sonje nou, m ta anvi wè nou, pase m pa vle al pran okenn manje manje ranje, pase te gen yon fi nan New York ki te ban m yon mayi moulen si. Mayi moulen sa m tèlman manke pete fyèl mwen, li mete manje ranje nan mayi moulen an. Lè m vin di fi an m fè nwit lan m ap vomi, li di m genlè mayi moulen an te si. Pandansetan se li menm ki mete wanga nan mayi moulen an. Bondye wè w tande ti ka koko kaka, zo koko koulangèt manman w. Wi, so kilè wap kite bouzen la rèn? Ki mirak yo poko gwòs ou? Adolphe! Adolphe! Men je w chèch papa. Je w chèch. Lè m te koupe w m te met kapòt, m pat gwòs ou. Kòman pou panse ke yon vakabon tap vin gwòs mwen? Adolphe, m pa konprann. Ou pa ka vin anba live lan pou ap vin di m konsa ke dat map fè bouzen yo poko gwòs mwen. Lè m te koupe w m te met kapòt, m pat gwòs ou. So sak fè w panse ke map mache koupe gason san kapòt? Pa fè sòt ou kontra lespri m tande. Pa fè sòt ou kontra lespri m. Wi, lè m te koupe manman penbèch lan wi masisi anba tab lan, m te met kapòt. Kounye a l vin anba live lan lap vin fè m konnen ke kòman fè m poko gwòs toujou. M poko gwòs paske m pap koupe bouzen san kapòt. Frekan. Talè bouzen met on ti tou nan kapòt la, li di oh m gwòs pou ou wi, epi l vin la pou l vin pran tout sa m posede. Ou ta pri m. M sou menm avè nou, bann bouzen anba tab. Wi, m sou menm avè nou. Bann je chèch. Kounye a l ap vin mande mwen, dat m ap fè bouzen yo poko gwòs mwen. Lè m te koupe w, m te met kapòt. So w pa ka pèmèt ou pou w ap vin anba live lan pou w ap vin di m konsa dat m ap fè bouzen yo poko gwòs mwen. Salòp. Fout ou deyò. Mezanmi timoun yo al pran ti tèt lwil maskriti nou achte yon boutèy m ap fè w kado yon boutèy. Ou menm ki bezwen yon boutèy lwil maskriti, Ale monte sur mycharcoalcoco.com wap jwenn ti tèt boutèy lwil maskriti an. Ou menm ki bezwen yon charcoal coco mini set, mwen gen mini set lan ki disponib. Mwen gen charcoal coco face brightening plus ki disponib pou sèlman 45 dola. Ou menm ki bezwen yon citron éclaircissant pour le corps, achte youn map fè w kado 2. Mycharcoalcoco.com. Pa bliye ti zanmi m, timoun yo. Makomè wap touyem wi, m ri twòp. Non se verite mwen m pa vle moun vin la pou yo vin derespekte m, depi w pase men bò djòl mwen map pase men pran w. M pa nan kaka avè nou. Masisi kounye a yo sou moun oh bon gade eta w mouche kounye wap vin di masisi sou moun mè wi nou sou moun. M pap ba w minit, salòp. Al pran yon lòt masisi pou w okipe w, m pa okipe gason, salisan. Huh salisan. Ou yon bèl ti pouchon tankou m m ta ka okipe gason, fout ou deyò. Fout ou deyò m pa kanmarad ou. M pap ba w minit, m pa pran swen gason bò isit la. Salòp. On bèl ti pouchon tankou m pou panse m ta ka okipe gason, ou t ap ri m, je chèch. Mezanmi, lwil maskriti an, achte on boutèy, m ap fè w kado youn. Mezanmi, charcoal coco citron lotion pour le corps pou medam ki pa vle douko yo, achte youn, m ap ba w youn. Ou menm ki bezwen savon avwàn, Medam ki pap douko yo m gen savon pou nou tou. Ou menm ki bezwen yon bon pat dantifris, ale monte sur mychucklecoco.com, alo let go. Men rat la, men rat la, men masisi koryas lan, enhen, men de, men doub 6 kole an, men mak de la bèt lan, men 6666 lan, enhen, je chèch. M ap vin pou ou. Ou estera twòp madanm. Kòman pou pa ta madanm kòman pou m pa ta fè estera pitit? Kòman pou m pa ta fè estera madanm? On bèl ti pouchon tankou mwen pou m pa ta estera madanm ou t ap ri m. Ou ta gen on bèl ti pouchon konsa pou w pa ta estera? Ou t ap ri m pitit. Gen makak ki pi lèd sou beton an yo estera. Alevwa mwen menm on bèl ti pouchon tankou m pou m pa ta estera. Oh m byen kanpe, figi m byen fre, m klere kou loko. Kounye a nèg la ap vin di m estera. Ou t ap ri m mesye. Ou t ap ri m cheri didi. Kijan nou ye timoun yo nou la? Ban m nouvèl nou, ban m li de twa kòmantè. Depi se moun k ap joure m yo m ap voye nou ale wi paske m pa nan wons avè nou. Kite masisi a chèche chache fèmen djòl ou. Bon, depi se moun, bon sa kote nou soti? Kote tout ranyon sa yo soti y ap vin joure m la? Dat m pa wè ekip moun sal sa yo anba live la. Kote moun sal sa yo soti? Gade yon bann ekip moun kwabosal. Kote nou soti machann ranyon? Gade yon bann ekip moun kwabosal ki anba live la k ap di m betiz. Kote nou soti? M pa t konn wè tout moun kwabosal sa yo la. Oh oh! Ah ah twòp timoun yo m ap oblije ale paske gen twòp gen twòp machann pwason anba live lan honey. M aleji avè machann pwason avè vye bagay enhen fò m ale. M pa renmen vye bagay sal m s on masisi santi ban enhen m s on machann savan m toujou santi ban. M pa ka vin chita la pou m ap vin gade yon bann ekip machann pwason anba live lan tou santi di tou santi di kri k ap vin desann pantalèt yo sou en. Ou t ap ri m! Ou t ap fout ri m! Anyways guys, mwen apresye nou tout, ou menm ki poko achte wouj a lèv yo. Mwen gen tout kalite de wouj a lèv ki disponib sur mychocolcoco.com. Ou menm ki poko achte ti tèt wouj a lèv yo. Mwen gen wouj a lèv yo ki disponib sou website lan pou sèlman 9 dola. So ou menm ki anba live lan k ap gade mwen, mwen ankouraje ou pou al pase sou ti tèt website lan pou al pran de twa grenn wouj a lèv yo. Enhen. Wouj a lèv yo vin trè bèl, yo nan bèl ti package. So ou menm ki poko eseye yo, ou menm ki ta renmen eseye yo, La Reine d'Haïti vin di w konsa ke lè w monte sur mychocolcoco.com, w achte on wouj a lèv, l ap koute w sèlman 9 dola 99 santim. Enhen. Nou gen bèl ti tèt koulè. Èske m mèt mete on ti fa pou nou timoun yo? M pa konnen non, ban m mete youn. Oh, ban m mete pou nou. Oh shit. Eh, m pa ka mete wouj a lèv. Mari m pa renmen lè m fè bagay sa yo. M pral retire bagay la nan djòl mwen. Ou wè li? 9 dola sèlman w ap jwenn li disponib. Ban m al retire l nan djòl mwen paske mari m pa renmen bagay sa yo. Anvan nèg la fout mwen deyò. Siyale gwo lwa yo. Danbala wè do siyale gwo lwa yo. Ayiza wè do siyale gwo lwa yo. Siyale gwo lwa yo. Danbala wè do siyale gwo lwa yo. Ayiza wè do siyale gwo lwa yo. Ayibobo! M bezwen w bale, bale non. M bezwen yon bale prete pou m al bale kay manbo. M bezwen yon.